Epi fòk nèg sa gen 6 pak. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman, my number one. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Tu seras ma lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman. Salut tout moun, ankò Danou ki antre lakay ou ki pote yon lòt ti video pou ou. Video jodi a se 10 bagay ke ou poko konnen de mwen ke ou pral konnen konnya anba ti tèt video sa ya. Ok? So, avan menm ke kòmanse ansanm avèk video a, jan m toujou di la, ou menm ki deja abòne a chanèl la, oh my God, mwen deja a 600 e kèk abòne. Ou menm ki fè sa deja, on gran mèsi. Ou menm ki ap gade m pou la premyè fwa, ki poko fè sa, ki poko abòne a mwen menm, ale anba ti tèt video a. W ap wè bouton abòne a. Klike sou li, klike sou ti klòch ou pou chak fwa m lage yon video, YouTube vin di w sa. Ok? So, jodi a ki video m pote pou nou? 10 bagay ke ou poko konnen de mwen ke m pral di w konnya. Ok? Ok? Yeah. Premye bagay, nan tout lòt video, si n ap swiv byen, m ap chita di Danou, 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 Danou. M panse gen kèk moun ki ka confuse, paske chanèl la rele Darline epi m ap chita di Danou. Danou an se yon ti non gate depi lè m te piti, donk se la l soti. Tout moun ki pwòch mwen rele m Danou. Ok? So, se yon ti non gate li ye. Dezyèm bagay, ki dat egzakteman mwen fèt? Mwen fèt 11 novanm 1993. Se sa k fè nan premye video a mwen te di konsa an novanm, si Dye vle m ap gen 27 an. Donk mwen fèt 11 novanm, donk siy astrolojik mwen se skòpyon. Ok. Twazyèm bagay, se ki manje prefere m? An bon ayisyen. Nou va deja wè ki sa k manje prefere m, an bon ayisyen. Ki ayisyen? Ki ayisyen, ok? Ou di ki manje prefere, pa di w diri blan, sòs pwa nwa epi legim. Sa se manje prefere m. On moun tou pa renmen manje sa, ou pa ka zanmi m, ok? Paske manje sa tèlman bon, diri blan, sòs pwa nwa epi legim. Katriyèm bagay ke m pral di nou. Konbyen frè a sè mwen gen? Mwen gen yon gran frè, yon gran sè. Tou lè de bò kote papa m. Bò kote manman m, mwen se fi inik. Ok? Senkyèm bagay, ki spò mwen pratike? Mwen mache. Ok? Mwen mache. Mwen konn al nan gym. M pa gon spò kòmsi m te ka di w ki bagay prefere m. Ok? So mwen mache, mwen konn al nan gym dèfwa, kèk fwa, ansanm avèk pandemi sa, ok, moun pa ale nan gym so. E men lontan lè m te lekòl m te konn ap jwe baskèt, ou konnen, yo te egzije w spò. M te nan baskèt, pa sonje. Sizyèm bagay, ki koulè prefere m? On bagay nou pa ta menm panse. Ki koulè prefere m? Koulè prefere m se mawon. Mawon, yeah. Yeah. Setyèm bagay, on bagay ke m rayi. M rayi kòmsi lè m believe nan yon bagay epi al final se pa, kòmsi bagay la pa sa vre. Kòmsi ou te fè konfyans epi, nou wè sa m vle di a wi. Kòmsi On trayizon, kòmsi sa w te panse a se pa sa l te ye. Mwen rayi bagay konsa, ok? Premye travay mwen. Premye travay mwen se t on ti djòb sekretè, ok? Isit la menm, wi, an Repiblik Dominikèn. Se t on ti travay sekretè nan yon sosyete, bagay sa yo, you know. M te fè yon kout sekretè. Men, e ansyen travay mwen, aktyèlman mwen nan yon lòt travay. Dous ak sale, sa m pi renmen. Dous. Chokola, Nestlé, tout sa ki dous, ou nou mèt vini ak yo pou mwen, paske m renmen sa anpil. Dènye bagay, kijan m renmen pou yon nèg ye? Kijan m renmen pou yon nèg ye? Ok. M ap, m ap, m pli, pa paske m di lòt nèg pa bon non, but mwen gen panchan pou nèg Okap. Sa se premye bagay. Epi, fòk nèg la, li pa twò wo, li pa twò kout. M pa renmen nèg ki twò, paske mwen m son moun ki kout, m pa ta renmen kòmsi m ansanm avèk yon nèg ki wo epi se wose m ap wose. Epi nèg la pa ka kout, pi kout ke mwen, you know. Kòmsi fò l on wotè nòmal. Ok? Epi fòk nèg sa gen 6 pack. Ah, se pa vre, se pa vre. Fò nèg la gen bèl prestans, fò l konn pale, fò l pran travay li o serye. Fò l gen, fòk se yon moun kòmsi m te ka di w ki, you know, m pa konnen, m pa jwenn mo a. Yon moun ki vo lapèn, ok? So, yeah, mwen kwè se 10 bagay sa yo ke m te pote pou nou, bagay ke nou pa t konnen, ke nou konnen jodi a. M pa prete anpil, m pa fè videyo a long tou, paske nou gentan, yeah. So, se te Danou ki te rantre lakay ou. Pa bliye, lè w fin gade videyo sa, pou like li, pou kite yon kòmantè pou mwen anba ti tèt videyo a. Se te Danou ki te rantre lakay ou, ki pote yon bèl ti videyo pou ou. M ap ba w randevou pou yon lòt videyo. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir.